Gen moun ki ta toujou renmen se li k pou kanpe anlè pou ap vide nan bòl ou. Gen moun ki ta toujou renmen se li k pou ap ba w 50 goud. Otomatikman ou ka fè 1000 goud li deranje. Paske se li k pou ta toujou ba ou. Gen moun lè w ap fè efò yo imite w, yo kopye w, yo pran w kòm modèl. Pi prive w pa enterese yo, yo pran sa k bon lakay ou a pou avanse avèk fyète. Men gen moun tou otomatikman ap fè efò a tèt ou, ou tou reprezante yon menas. Li pran w kòm yon ènmi. Ou tou kreye pwòp ènmi w. Sitou si moun sa se zanmi w li pap regle anyen. Pridan. Lè w ap fè efò a tèt ou se pa nenpòt moun ou frekante. Pa frekante malerèz. Malerèz la se pa lè w pa gen mwayen. Plen moun ki pa gen mwayen ki frekan, ki pa byen a nenpòt moun, ki gen prensip ak disiplin. Malerèz la se la al chita. Moun ti sistèm, moun ti mès, moun ti defo. Pa frekante moun sa yo. Moun nenpòt tèt fè mal yo gen, w tande se entèl k ap fè m, wouyy, ban m al ka ougan, wouyy, ban m al sesi, wouyy djab ap manje m, entèl ap fè m. Depi se moun w wè ki negatif, nenpòt ti bagay ou tande se djab k ap manje ki gentan pran chemen ougan.